Jovenel Moïse se moun Twou-di-Nò, nan nòdès peyi Dayiti. Se nan zòn sa a w ap jwenn teren pwojè bannann Agritrans la, ki ba li ti non jwèt Nèg Bannann nan. Agritrans vini ak pwojè Nouribio nan komin Twou-di-Nò an 2012. Sou prezidans Michel Martelly, se Jovenel Moïse pati PHTK a te chwazi pou pran lamayèt la. Se Toupa nèg bannann nan. Mwen se Jovenel Moïse, nèg bannann. Jovenel gon foli fè bannann. Se yon lide ki te parèt depi nan novanm 2013. Epi nan mwa oktòb 2014, Prezidan Martelly te ale nan Nòdès pou li te kore pwogram Agritrans la, nan yon fason pou li tou fè pwomosyon kandida PHTK te vle a. Se konsa, li pran san l, li pran tan l pou l prezante Jovenel Moïse etanke biznismann agrikòl ki save nan zafè pwodiksyon nasyonal. Li te fè pwomosyon l tankou kandida ki pi kapab bay pèp la manje ak lavi miyò. Mwen chwazi Jovenel paske mwen wè nan li menm yon moun ki ka fè revolisyon ekonomik la. Nou bati yon peyi, nou gen yon sosyete ki an grand majorite pa ap travay. Atravè pwojè Jovenel yo, nou ka bay yon majorite popilasyon an travay. Lajan ap koule nan ekonomi an, nan pòch moun yo. E peyi a ap ranfòse atravè pwogram pwodiksyon nasyonal la. Paske se pa de bannann qu'il s'agit, bien sûr, nou rele misye nèg bannann nan. An septanm 2015, pandan ekip li a t ap lanse kanpay elektoral la ofisyèlman, Jovenel Moïse te filme tèt li nan mitan yon jaden bannann kote li anonse, Bannann nou yo sou wout pou yo ale ann Ewop. Se yon gwo satisfaksyon pou mwen jodi a, pou m wè rèv sa a, apre 60 an, jan prezidan Martelly sot di l lan, bannann pral kite peyi Dayiti pou ale ann Ewòp. Se te premye kagezon konpayi Agritrans t ap voye ale lòt bò dlo. Tout moun te kontan. E prezidan Jovenel Moïse, ki te enstale nan mwa fevriye 2017, gras ak yon dividal pwomès, te menm rive konpare tèt li ak Donald Trump lè li di, Prezidan Trump avèk mwen se biznismann nou ye, e tout biznismann vle rezilta. M ap di nou tout, nou p ap wont, paske se travay mwen konn travay, paske se bonè m konn leve e se ta m konn dòmi. Jovenel Moïse se kandida ki te resevwa plis finansman pase tout 54 lòt kandida ki te konkiran li yo. E nou gen yon prè. Se avèk prè sa a e finansman e santèn aksyonè sa yo ke nou genyen an, se avèk sa ke nou rive mete 10,2 milyon dola ansanm, nou kòmanse premyè faz sa ke w wè a. Men pwojè a, o final, se yon pwojè k ap koute 27 milyon de dola. Epi tou, li te gen yon gwo konpayi kominikasyon entènasyonal dèyè do li pou ede l kreye epi vann yon imaj pozitif. Se sa ki te pèmèt li kontinye kanpay li, pandan ke anpil lòt kandida pa t gen mwayen kenbe kadans la, epi ak pwomosyon konpayi sa a ki rele Sola te fè sou kapasite l pou li te remonte pwodiksyon agrikòl peyi a. Menm moun ki pa t PHTK te dispoze ba li vòt yo. M pral vote Jovenel Moïse kòm peyizan parèy mwen. E ou menm, kiyès ou pral vote? Mwen vle vin prezidan w, se paske m konn kouman pou m mete tè a, solèy la, moun yo ak rivyè yo ansanm pou m kab fè ou menm k ap gade m la a jwenn yon demen miyò. Sèlman, nan moman an, pèp la pa t konnen te gen kòb Leta ayisyen ki te peye Sola. Menm jan pèp la pa t konnen se kòb Leta ayisyen ki te finanse pifò depans kanpay prezidansyèl Jovenel Moïse la ak prete Agritrans kòb pou kreye pèsepsyon yon antrepriz agrikòl k ap byen mache. What do you bring to Haiti's politics as a businessman rather than as a professional politician? But I'm an entrepreneur. It's really important to know in Haiti, all the people do politics because they talk, they talk, they talk, and it's time to change the country. From the bla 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 to action. Nan ane lansman kanpay elektoral la, Jovenel Moïse akonpanye ak madanm li te deklare li prete 6 milyon dola vèt. Li di li fè l travay tèlman byen ke li fè 144 milyon dola benefis. Li fè m jwenn 6 milyon dola prete atravè FDI. Du 9 septanm 2013 au 8 septanm 2015, nou sot tande l di l, mwen transfòme 6 milyon an 150 milyon. 144 milyon dola plis 6 milyon li te prete a egal 150 milyon ki ta sipoze nan men l sou premye detay li bay avan li prezidan. Li te di sa nan prezans Michel Martelly ak premye dam Sophia ki te bat anpil bravo. Men pou nèg ki pat nan politik, ti bouch ou bon wi menn. Nou pa t rive jwenn esplikasyon sou montan 150 milyon dola a, men sa te reveye anpil kesyon. Epi, si li fè tout kòb sa a, poukisa li pa remèt Leta ayisyen kòb pa l ladan l? Monchè, m swete w bòn chans. Lè w ap mache kounye an, veye devan, veye dèyè. Se pa paske pwovèb la di, Zafè ti nèg se mistè, ke nou oblije aksepte rete nan fènwa sou dosye sa a. Men kisa nou vin aprann? Agritrans te resevwa premye kòb li nan men FDI. Li te kòmanse depanse kòb la rapid rapid. Li fè kano irigasyon, li klotire, li fè yon basen pou li ranmase dlo. Epi plante plizyè kawo tè ak bannann. Pèsonn pa konnen egzakteman ki kantite. Jan nou konnen, sa pran 9 mwa pou rekòlte bannann apre li fin plante. An novanm 2017, 2 lane apre Jovenel Moïse te gen eleksyon an, teren kote ki te gen plantasyon bannann yo te rete tou blanch. Sa ki vle di, depi apre premye rekòt la, pa gen kesyon bannann ankò. Yon kloti ki te fèt ak branch banbou vèt mawonnen ak fil fè ki te apèn parèt, te sèvi kòm lantouray pou anpeche moun rantre sou teren an. Fòk nou raple w, se yon gwo tè ki mezire plis pase 700 kawo ke Agritrans te pran nan men Leta pou pwojè a. Dayè, yo mete anpil ti bout sou li pou l ta rive 1000 kawo tè jounen jodi a. Pandan n ap di w sa a, pa bliye an 2013, gouvènman Martelly-Lamothe la te deja genyen je sou tèren sa yo kote ti peyizan t ap viv ak travay latè. Yo te sèvi ak Leta pou yo deklare ke tè sa yo oblije fè pati premye zòn franch agrikòl peyi a ta pwal genyen. Lè yo di w zòn franch, sa vle di gouvènman an te wete tout taks pou moun k ap travay sou tè a epi bay anpil lòt avantaj. Se konsa yo te pwofite bay Agritrans ke Jovenel Moïse te prezide, on prè de 6 milyon dola ameriken, san okenn gwo demach. Pwojè a vin pase de yon pwojè 6 milyon dola a yon pwojè 12 milyon dola. Epi ankò, li vin pase a yon pwojè 23 milyon dola. Britsoukou, li rive a 27 milyon dola ameriken. Men finalman, pa gen transparans. Wilson Laleau, minis komès epòk sa a, ki se fanmi Martine, madan Jovenel Moïse, te siyen kontra ki te bay Agritrans tè leta sa a. Ou gen prèv de sa w ap di a la? Non, m fini sa m di w la, m siyen dèyè l wi. Men èske w ka pwouve l? Epi Laleau bay kòb la, se paske madan Jovenel se kouzin Laleau. Au niveau de ministère du Commerce, Industrie et également au niveau du ministère des Finances et toute administration publique la, ministère de l'Agriculture d'abord, se te akonpanye yon pwojè ke yon antreprenè te prezante, kote l te reyisi reyini 3000 peti plantè e ke l te vin avèk yon pwojè kote l te di li te konvenki ke li te kab fè fig bannann sou yon teritwa ki te repite arid e ki te an prensip ap fè pwodiksyon de, ann di se kaktis ki an plis sou tout tè sa yo, sètadi bwa pikan, epi avèk kabrit yo te konn elve sou espas sa. Se pa yon aksidan si Laleau te vin minis finans apre epi chèf kabinè Jovenel Moïse. Minis Marie Carmelle Jean Marie ak anpil lòt te patisipe nan pwosesis la, menm jan ak anpil diyitè pouvwa a. Jovenel Moïse te pwomèt 3000 peyizan nan zòn lan travay sou plantasyon l la. Nou gen 3000 peyizan plis mesye sa yo k ap travay yon pwojè bannann. Lè m di misye, sa k gen nan bannann nan konsa? Li di m, prezidan, chak vandredi la, chak vandredi nou ka voye 50, 50 konntenè ale. 50 konntenè bannann. 3000 peyizan reyisi met tèt yo ansanm avèk Jovenel fè 3001. Nou te vin aprann se menm 3000 peyizan Agritrans te mande retire sou tè a ak gwo ponyèt Leta ke li pwomèt travay. Nou vin la jounen jodi a se dèske nou t ap travay yon kote moun yo pa respekte nou, yo di nou yo mete nou deyò san ke nou pa konn poukisa. Sa se nan Agritrans, Agritrans EFEPAP. Sa vle di jounen jodi a nou vini la se jis ke pou nou gen yon dwa paske m tande tout jounen n ap di e nou menm nou la se pou kapab dwa moun ki pli ba yo pase nou an pou yo respekte. Sa vle di si yo fè si nou si yo fè nou sa se dèske nou menm nou pa gen yon dwa ki atann vrèman. Paske si nou fè yon 1 an yon kote n ap travay yon kote, nou konnen ke apre 3 mwa 90 jou yon moun ta dwe anplwaye, nou asèpte rete ladan l. Men si jounen jodi a ou ta swete di nou soti, fè nou konn poukisa ke ou di nou soti. E se lè nou vini la, nan afè sosyal nou konnen ke men pouki nou soti. Se bannann yo di ki enfekte. Men yo pa janm chita avèk nou pou yo di se epidemi ki tonbe sou bannann nan. Konbyen tan sa gen depi yo mete nou deyò nan travay? Bon sa gen yon mwa depi yo mete nou deyò. Sa vle di pandan ke n ap pral travay, lè nou rive yo di nou konsa ke bon, pa rantre. Fè 8 mwa ap travay anndan FIC la san 5 kòb, atestan ke mwen menm se yon teknisyèn, yo fè m konprann ke se sou faz staj. On staj pa t ka dire 8 mwa. Kote ke m fè 8 mwa ap travay san 5 kòb, e jounen jodi a m gen 2 zan 2 mwa ap travay nan FIC la, yo chwazi voye m ale, san motif. Kounye a m chwazi chèche rekou lajistis pou yo peye m kòb revokasyon m konvenableman. Lè nou vin nan afè sosyal, kisa yo di nou? Lè nou vin nan afè sosyal, yo di nou ke o se pou yon mwa yo kanpe nou. Se la nou aprann ke se bannann nan ki enfekte. Men nou menm yo pa t janm di nou sa. N ap travay nan bannann nan, ok, pandansetan, lapli, solèy, nou la n ap travay. Epi mesye sa yo pa respekte nou menm k ap travay. Konbyen kòb konsa yo t ap peye nou nan bannann nan pa mwa? Bon, yo t ap peye nou 200 goud. 200 goud. Salè minimòm. Nou antre a 6 è edmi, nou tèmine de midi, 1 è bon nou rantre pou 4 è. Chak jou oubyen? Chak jou. Chak jou. Esepte samdi, non, samdi nou lage a midi. Jovenel bezwen 1000 kawo tè. Jovenel ap mete plantè peyizan avè l nan asosyasyon pa l. Moun sa yo ap travay tè, moun sa yo ap plante bannann, y ap touche, moun sa yo ap rekòlte bannann, y ap touche, moun sa yo, lè bannann nan vann, nan kòb pwofi a, yo asosye a Jovenel, sa vle di, sa vle di biznis ap plantè yo tou. Mwen te rete sou tè Devarèn, kontribisyon te ban m ka papye. 13 avril 2013, Jovenel te ateri sou nou, ansanm ak yon gwoup dominiken, avèk gredè. Mesye Jovenel te di m konsa, se enbesilite paske li vini pou li vin ede moun nan zòn nan, ki pa menm voye timoun lekòl, ki pa ka voye timoun nan inivèsite vin ede nou. M te di mesye Jovenel manti, lè n ap revandike li te ateri sou nou avèk Kosovo. Kosovo te vin debalize nou, rale zam sou nou, fè yon bann bagay. Men lè m te fè demand devan prezidan Martelly, li pa t janm reponn mwen. Se konsa, ofiyamezi Jovenel te vini kraze kayanm san li pa dedomaje m. Te depoze yon ti kòb yon kote pou lakwè li te kraze. Bèt te evade w. Men li poko janm negosye ak m ditou. Manman m te gen yon tè, 2 kawo de tè, nou t ap travay depi dizan. Nou te gen tè sa a, zòn Pisè, bò inivèsite a, nò prèske antre nan nòdès. Se tè sa a manman m te konn travay li menm pi fè edikasyon nou menm. Mwen menm ankò m vin gen de timoun, mwen menm ak mari m n ap travay nan tè a, se konsa n rete yon bo jou, 15 out 2013, pou yo te plante bannann yo, afè bannann yo di nou yo t ap plante, epi se gade nou gade konsa nou wè yo vini, yo vin ake gredè vin kraze, dechapiye epi yo pran tè a, epi aprè yo fin pran tè a yo pa gen anyen yo di nou ankò, yo pa gen kenn anyen yo di nou, yo pa dedomaje nou, yo pa fè kenn swivi, pa gen anyen anyen ki fèt sou kesyon sa. Mwen te gen yon moso tè, se tè sa m te konn travay ladan l pou m te viv avèk pitit la ki nan men m nan, pitit la papa l mouri kite l nan men m depi 3 zan. Tè a te nan zòn Pistè, Epi se te yon ka tè li te ye. Se ak tè sa m te konn peye kay, se avè l m te konn peye lekòl, m te bay manje, achte liv, inifòm, tout bagay. Yo vin boulvèse tout tè a, tout jaden. Yo pa janm di anyen. M pa konnen ki kote, ki moun pou m ale, pou m mande jistis. M pa konnen ki moun pou m ay mande. Tout moun rete, ou pa ka di anyen. M pa konnen si gen moun ki te jwenn rekonpans, men mwen, m pa t jwenn anyen. Pandan Jovenel Moïse ak gwo akolit li yo ap byen mennen, popilasyon an li menm l ap trimen. Nan depatman Nòdès menm, se rèl kay makorèl. Gwo zouzoun rejim tèt kale bannann yo ap vòlè tout espas tè ki bò wout ak bò lanmè. Operasyon koukouwouj dèyè tè ekip Jovenel la ap mennen an lage plis pase 10.000 peyizan de bra balanse, plis pase 6.000 kawo tè deja anba pat kasav yo. Tout zak dechèpiyay sa yo se pou satisfè enterè Jovenel Moïse, Chérif Abdallah, Alain Zurek, Olivier Barreau ak lòt akolit epi mafya tèt kale yo.